Maladi k ap fè rad deyò wi papa. Ala ye konsa l ye. Kowona l ye, kowona pou sa mesye. Kowona l ye. Sa l ye. Kowona l ye. Mesye, chanje lave men nou. E kou veye kò bay. Lave men nou. Veye kò l ye nan moman. A chak segonn sa. Kowona l ye wi papa. Bon alkòl wi mesye. A chak segonn. A chak segonn li fè sa, wè sa m di w la. Segonn men. Chak segonn lave sa wè la. Men si gon bagay ki pi piti pase segonn genlè e chak fwa sa m fè wi papa. Tèt chaje papa. Men, malèt sa yo la men. Malèt sa yo te nan lari a toujou p ap vini an men. Men, ban mwen ti sa pale avèk yo frè. Mesye, sa k gen la, mesye? Ou pa tande yo di kanpe distans. Men, se Ayisyen nou ye, kisa k ap minimize m la, mesye? Se pa minimize, men èske ou pa fè. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou? Kòman m ka ede w? Ou pa fè nouvèl? Ou pa konnen gon maladi k ap pase deyò a? Mesye, an di nou, se Ayisyen nou ye. Mesye, se yon ti fanm ki la m ap vin la avè l, mesye, li wè nou la, li di p ap pase, mesye. Yon ti fanm? Wi. Yon ti fanm? Wi. Ayisyèn, ayisyèn. Ayisyèn, wi, mesye, ayisyèn. Fanm ou di wi. Paske konbyen fwa, konbyen mwa ou gen nan peyi a pou bagay? A, apèn gen 15 jou wi menn. 15 jou? Wi, wi. Epi mwen maten an m poko gen fanm, ou gentan gen fanm. A monchè mesye, nou ka jere m, se ayisyen, se pou jèn jan, jèn jan mesye. Sa e touye papa, ou pran chaplèt. Oh. Yo, nou pa granmoun, fè n pa wè w la yon fwa. Ou fè plizyè erè. Premyèman, ou vin la, ou konn kowonaviris ap bay pwoblèm. Ou vin ba moun lanmen. Dezyèmman, ou gen fanm la, ou pè nou la, nou pa gen fanm. Hein? A monchè mesye, nou ka jere m mesye. Epi ou vin ban lanmen ankò brother. A monchè rasta, se pa m ou ye menn, jere m mesye, jere m. Non menn, nou menm nou gon randevou lon moun n ap tann la. Nou pa fon pa la granmoun. Mesye pa pale, m sezi, m sezi. Mesye, nou pa fè siy de solidarite a la menm non mesye, nou pa solidè non mesye. Baz, se pa kesyon de siy de solidarite. Baz, yo pa sou. Fè jès la pou nou ale. Nou pa fon pa la granmoun. Ale, ale, ale. Baz, ale, ale, ale. Ale, baz. Ale. Yo, pa fè sa, pa tande papa. Sa k gen la freo? Ou poze la menn? Yeah, nèg poze man. Ah, ou konnen menn, m gen yon fanm la m ap vin la avè l la menn. Fanm nan wè anpe nèg la menn. Manzè retounen, li pa vle jere m non. E ki kote fanm nèg yo ye la man? Men nèg yo la wi menn. Nèg yo pa vle jere m non. Ou pa rekonèt nèg yo? M pa rekonèt nèg yo non menn. Kyèt, e poutan fò ta pase wi man. Gad sa w ka fè mwen. Ki kote w abite la menm? Ah, la m abite wi menn. Shit. E fò m fè yon mwayen pou m jere w. W ap ka jere m menn? Yeah, m ap jere w nenpòt jan sa te ka ye fò m jere w. Enben ok menn, m ap tann ou la, gade pou wè si w ka jere m. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ki kote w ap tann mwen? M ap tann ou la menn. Epi tout bagay ap ok. Ki rad ki sou nèg yo? Ah, w ap dè w pase la w ap wè yo 3 nèg menn. Ebyen ok. Ebyen ok. Dakò. Respè man. Yeah. Kyèt, sa se nèg yo wi. M rive sou yo kanmenm. Mesye sa k gen la? Kanpe la brother, kanpe la. Pa zòn nan ye menm. Se wi nan zòn nan m rete. Mesye, yo konnen gon ti sanzave la menm ki sot fè m fon move san la. Ki nèg li ye la? Menm lè m pa konnen w menm. Epi nan, epi m vini sou nou. On patnè ki mete yon chemizèt jòn menm. Sa misye gen? Kòmandan manke tiye misye papa. Konnen misye bay afè kowona sa menm. Misye vin ap ban nou lanmen menm. Bon, pa misye tounen, pa misye. Men nou pa sipoze imilye moun konsa. Bon, m vini nou imilye m tou mesye, se Ayisyen ak Ayisyen, menm lè m konnen gen kowona vrèman. Se pa nèg ki voye m mesye, Ayisyen ak Ayisyen. A mesye, m pa nan. Ale nan wout. Mwen m pa nan kaka. Nèg la bezwen pase mouvman, n ap fè.